Byenvini nan yon nouvèl videyo tutoriel. Bonjou, bonswa, sa pral depann a kilè videyo sa rive sou ou. Donk, moun k ap pale avèk ou la, se Edwens Eloi. Jodi an la, nou pral pataje avèk ou kòman ke ou kapab fè anrejistreman sou platfòm Western Union an. E an menm tan, ou pral aprann kòman ke ou kapab kreye yon email sou Google trè fasil. Yon fwa ke nou fin kreye email lan, touswit, n ap antre pou ke n al fè anrejistreman sou platfòm Western Union an. N ap pran yon ti poz, n ap retounen touswit. Nou retounen e dirèkteman nou gentan sou sistèm Google la. Donk, yon fwa ke nou fin antre sou Google, nou prale ekri Yahoo Mail oubyen nou ekri Mail Yahoo. N ap ekri Yahoo Mail. Nou ka remake li gentan parèt nan rechèch mwen an, epi n ap klike sou Yahoo Mail. Yon fwa ke nou fin klike sou Yahoo Mail, nou ka remake premye rechèch nou jwenn nan, oubyen si nou vle ale sou sa tou, se menm bagay la, nou kapab klike sou nenpòt. N ap sèlman klike, epi pou nou kòmanse ansanm avèk email ke nou pral kreye a. Donk, nou ka remake la, yo mande w pou mete non ou itilize a. Donk, si w se yon moun ki gentan gen email deja, w ap mete, ann di, adrès elektwonik ou an la. Donk, lè w fin avanse, yo pral ba ou kote pou mete modpas ou a. Donk, kòm nou menm, se yon email nou pral kreye, donk nou poko gen email, nou prale anba a ki make Criar uma conta, ki se kreye yon kont. Nou ka remake anba la, li make Criar uma conta. N ap klike sou Criar uma conta. Petèt sistèm Google ou an li kapab an fransè oubyen li kapab an anglè. Donk, si toutfwa li an fransè, m kwè l ap make créer un compte. Donk, e si toutfwa li an anglè, m kwè l ap make create account, an account. W ap sèlman klike sou li. Yon fwa ke ou fin klike sou li, donk ou pral gen paj sa k ap ouvri devan w pou ke ou fè anrejistreman sou Yahoo. La w ap mete non. Donk, m pral mete la, Edwens, ki se prenon, epi la m ap mete non fanmi an, ki se Blanc. Ok. La kounye a la nou prale nan adrès elektwonik lan. Adrès elektwonik lan, m ap mete se Edwens Blanc. Donk, m ap mete 01 nan pa m nan. M ap mete Edwens Blanc 01. Donk, nou ka remake nan espas sa la, yo tou mete @yahoo.com. Sa vle di, depi w fin mete Edwens Blanc, ou fin mete non avèk prenon, si w vle mete yon chif dèyè l, ou ka mete l. Donk, mwen menm, si m vle retire chif sa la, m ka retire l. Se paske m vle yon ti jan konplike adrès elektwonik ke m ap kreye a, m mete 01 dèyè l. Men ou pa bezwen mete 01 oubyen mete chif dèyè pa w la. Si w vle, ou kapab mete nenpòt lòt sa w vle. Epi mete 01. Yon fwa ke ou fin mete 01, ou ka remake l tou gen @yahoo.com. Sa vle di, ou pa oblije remete a komèsyal epi pou al nan ekri yahoo.com ankò. Si toutfwa w fè l konsa, ou p ap kapab kreye kont email lan. Donk, ou oblije efase sa, ou sèlman ekri Edwens Blanc 01. Epi, @yahoo.com sa, li tou sèvi pou adrès elektwonik ou an. Epi la, ou pral kreye yon senha, ki se yon modpas. Donk, modpas mwen an, mwen pral kreye l, li trè fasil. Donk, m ap kreye modpas mwen la, ki se, donk, modpas mwen an, nou p ap bezwen konnen l. M ap kreye modpas mwen an la. M ap kreye modpas mwen an. Epi, ok. Donk, m panse modpas mwen an, li fini. Donk, anba nou ka remake yo mande nou nimewo telefòn. Donk, enfòmasyon sa, li ekstrèmeman enpòtan. Nimewo telefòn sa w pral mete a la, fè si ke nimewo telefòn sa li pa bloke oubyen li pa inaktif. Paske si toutfwa li ta bloke, li pa fonksyone, ou p ap kapab resevwa kòd de konfimasyon sa Yahoo pral voye ba ou swa pa mesaj oubyen y ap ba w yon apèl pou ke yo pase w, pou ke yo ba ou kòd de konfimasyon sa. Donk se sa k fè nimewo telefòn mwen pral mete an la, mwen fè si ke nimewo telefòn sa se yon nimewo telefòn ki aktif. Ok. Donk mwen fin mete nimewo telefòn mwen an la, la mwen pral mete dat de nesans. Ou kapab mete nenpòt dat de nesans. E sa vle di dat de nesans pa w la se li menm w ap mete. Donk mwen menm kòm se yon tutoriel mwen fè pou ke mwen anseye kòman ke nou kapab kreye yon email, mwen mete nenpòt enfòmasyon. Èske nou la? M ap pran 4, epi la m ap mete nenpòt ane. Epi la yo mande m sèks, se maskilen. Donk si toutfwa se yon fi, w ap sèlman mete yon F san pwoblèm. Men pouvi ke se gason, mete M. Ok. Epi anba, w ap sèlman klike sou kontinye. Donk yo di w konsa, sua senha não pode incluir seu nome. Donk yo fè w konnen ke modpas lan li pa sipoze gen non ladan. Donk nou pral kreye yon lòt modpas kounya la. N ap kreye yon lòt modpas paske yo di modpas nou kreye a li pa sipoze genyen non ou ladan. Ok, m ap mete yon lòt modpas. Ok, mwen gentan chanje modpas lan. Donk mwen espere ke kounya la modpas lan li kòrèk. Donk yo mande m pou m kreye yon modpas ki pi konplèks toujou. Se sa k fè li enpòtan. Kisa sa vle di lè w kreye yon modpas ki pi konplèks? Sa vle di yon modpas ki pi difisil. Pouvi ke modpas lan lè w kreye l ansanm avèk non w oubyen prenon w epi w mete kèk chif dèyè l, donk yo twouve ke modpas la li fasil. Sa vle di moun ka pirate l fasilman. Donk se sa k fè yo mande w pou w mete yon modpas ki yon ti jan konplike pou ke moun pa pirate kont ou an fasil. M pral kreye yon modpas ki pi konplike. Ok. M pral kreye yon modpas. Ok. Donk modpas mwen kòrèk kounya la, m ap kontinye. Yon fwa ou fin kontinye, donk ou ka remake yo di konsa, y ap voye yon kòd de verifikasyon sou nimewo telefòn sa la ou wè mwen mete anlè a ki se nimewo telefòn mwen. Pouvi ke m konnen nimewo telefòn mwen an li bon, li pa gen okenn pwoblèm, donk mwen di yo voye mesaj lan ban mwen. Donk mwen prale sou telefòn mwen pou ke mwen verifye mesaj lan ke yo pral voye pou mwen an. Donk sou telefòn ou, w ap sèlman ouvri SMS lan, w ap ouvri SMS lan epi w ap wè kòd de verifikasyon sa ke yo voye ba ou an epi w ap sèlman mete li. Kòd de verifikasyon an, m ap mete li. Ok, yon fwa ke ou fin mete kòd de verifikasyon, w ap sèlman verifye. Ok, donk nou ka remake, la yo montre m an di adrès elektwonik ke m te kreye a, epi la yo fè m konnen ke li konfime avèk siksè. E deja yo gentan swete m byenvni sou platfòm Yahoo an. La mezanmi avan ke nou konkli, fò ke nou klike nan ti kare sa pou ke nou dakò ansanm avèk kondisyon e tout enfòmasyon. Men si se si toutfwa nou ta vle resevwa notifikasyon ke Yahoo de tanzawot l ap toujou voye pou nou. Si toutfwa ou pa ta vle resevwa notifikasyon, w ap sèlman ann di nye espas sa, men si toutfwa ou vle resevwa, w ap sèlman klike ladan. Kòm mwen m pa vle resevwa notifikasyon, m p ap klike ladan, m ap sèlman konkli pwosesis mwen an. Yon fwa ke ou fin klike mezanmi, ou ka remake paj Yahoo mwen gentan parèt. Sa vle di, ou gentan yon moun ki gen kont Yahoo. Nou ka remake la, men non m gentan monte ki se Edwens. Sa vle di, kont Yahoo mwen li gentan kreye. E lè m klike sou li, ou ka remake la, li ban mwen Edwens Blanc. Vwala, la li mande m èske m vle sòti. Sa ye, èske m vle sòti sou kont mwen an. Sa vle di, yon fwa ke ou fin fè sa, ou gentan gen yon kont Yahoo ki kreye san pwoblèm. Kounya, pouvi ke kont Yahoo an li fin kreye, nou pral kreye touswit kounya la, nou pral fè anrejistreman sou platfòm Western Union nan. Ok. N ap kite email lan an di ouvri, jan ke li ye an. Epi toutfwa, nou prale fè pwosesis Western Union nan. Ok. Nou pral ekri la, Western Union. Western Union. N ap klike sou rechèch Western Union Brezil lan. Epi la nou prale sou Transferências Internacionais de Dinheiro, n ap klike sou enfòmasyon sa, sou link sa. Yon fwa ke nou fin klike sou link sa, n ap gade nan pati anlè a ki make Cadastre-se. Petèt, sistèm Google pa nou an li kapab an fransè, l ap sèlman make anrejistre, n ap sèlman klike sou Cadastre-se pou ke nou fè anrejistreman. Donk sistèm nan ap mache, n ap tann li fin ouvri pou ke nou kontinye ansanm avèk pwosesis yo. Ok, Yon fwa ke li fin ouvri, ou ka remake la, li mande w non. W ap sèlman enfòme sistèm nan non. La li mande w non de fanmi. W ap mete non de fanmi an la ki se Blanc. Dans le cas, mwen menm mwen itilize. Epi la li mande w adrès elektwonik lan. Kwè se Edwens Blanc nan email ke m genyen epi 01 a commercial yahoo.com. Ok, donk w ap verifye pou gade pou wè èske ou byen ekri adrès elektwonik ou an, epi la kounya la ou pral kreye yon senya. Ou pral kreye yon kòd. Kòd sa ou pral kreye a mezanmi, li pèsonèl, se kòd ou li ye. Donk nou pral kreye, bon, menm kòd m te kreye sou Yahoo an, m pral toujou, pou ke m ka toujou sonje l, pou ke m ka itilize yon sèl kòd sou tout sistèm m genyen yo. Ok. M prale. Ok. Donk m panse ke modpas mwen gentan fin kòrèk. Epi m klike sou kontinye. Sistèm nan la, l ap travay sou enfòmasyon m yo, l ap fè rechèch sou enfòmasyon m yo pou ke li konfime anrejistreman mwen. Donk, yon fwa ke sistèm nan li fin fè rechèch l ap fè yo, donk n ap klike sou kontinye ankò yon fwa. Donk, n ap tann sistèm nan li ouvri. Donk, yon fwa ke sistèm nan fin ouvri, nou ka remake li gentan ban mwen aksè si toutfwa mwen ta vle voye lajan ale nenpòt kote a. Donk, si toutfwa m ta vle voye lajan, m t ap sèlman klike nan premye espas sa la, menm jan ke m anseye nou nan videyo ke m fè pou nou voye transfè atravè Western Union. La nou ka remake, nou ka remake la nou gen Etazini, donk nou t ap mete Ayiti, kòm mwen menm se Ayiti m toujou voye lajan, nou t ap mete Ayiti, epi Ayiti t ap monte nan rechèch lan. Ok, Ayiti monte, nou t ap sèlman klike sou li, epi nou fè tout lòt pwosesis yo jan ke mwen ansenye nou deja. Donk, pou vi ke m pa gen okenn transfè m ap fè, m te sèlman vle ansenye nou kòman pou nou anrejistre sou sistèm nan. Donk, kounye a la, m kapab sèlman antre la pou ke mwen sòti sou platfòm Western Union nan. Èske nou la? Nou ka remake, non ke m sot kreye kont lan e m sot anrejistre sou Western Union, nou ka remake li parèt anlè a ki se Edwens Blanc. Donk, menm kont sa w genyen, ou pa dwe bliye l. Se sa k fè lè w ap fè pwosesis lan, mwen konseye w pou ke w gen yon papye epi yon plim bò kote w pou ke w anote tout enfòmasyon ki enpòtan yo. Adrès elektwonik ou dwe ekri l e modpas lan ou dwe ekri l pou ke ou pa bliye l. Donk, m espere ke videyo sa te ede ou anpil. Pa bliye lese yon like paske se sa ki pral pèmèt ke YouTube pèmèt plis moun wè videyo sa e lese yon kòmantè sou nenpòt nouvo videyo ke, nouvèl videyo dizon, ou ta vle ke mwen pote pou ou. Mèsi anpil.